nenpòt lè, san ke m pa janm gen chèf avè m. Pou m pa nan mache sere nan Matisan pou m pi alèz. Kote pa gen vòlè ni kidnapè pou geto yo alèz. San inyorans ni jalouzi pou nou konn tout sa ki nan kè m. Yon peyi ki pa two cho pou n jwenn tretman pou tout moun alèz. Manifestasyon pa fèt ankò pou tout timoun al lekòl. Gen travay pou tout moun, pou jèn yo pa nan fè sa k dwòl. Ayiti, se pa m, se pa w, se pa l, pa nou tout. Nou refize met tèt ansanm pou n rebati l, konstwi l, se pa nou tout. Koripsyon, mwen menm, mwen anvi viv. Bagay yo depase grav, se bon egzanp yo m anvi swiv. M anvi viv kote Moyiz, men se pa nan pami Jida. M anvi ret kote n ap priye pou nanm, men se pa pou Kòman w ye la? Anfòm wi. Kèk jou wi nou pa wè. Ah, sa fè lontan m rele w m pa jwenn ou. Ah, pwoblèm chaje. Kòman w ye la menm? Bon, ou konnen, nou la, n ap gade. M wè sa wi, m wè w vrèman bèl. Mè wi, m ap gade sou ou. M ap gad sou mwen. Kòman menm? Di m non sa w fè. Bon, pou byen di w, ti konsèy nou te ban mwen avan yè yo, yo vrèman itil mwen. Sa vle di w priye? Paske m kòmanse wè chanjman. Yeah, se sa m kòmanse wè chanjman. Wi, paske an mezi ke w ap pran Bib ou e w ap mete w sou jenou, Bondye ap chanje lavi w. Nòmalman, m kòmanse wè chanjman, m byen kontan ti pale. Okontrè, se kèk vèsè m t ap gade la, epi pandan m ap gad vèsè yo, m menm panse ansanm avè w, mwen apwopriye avèk ou menm, wi. Ok, l ap enpòtan, ok. Fò kite vòlè ou di w ap kite. Kite malfektè ou di w ap kite. Fò kite bourizen ou di w ap kite. Fò kite sou moun. Konnen plas sa nou se yon plas nou gen chans avè l. Anpil, anpil. Yeah, sa vle di m pral rive, nou pral chache fò n jwenn yon grenn pou n al lakay. Ou konn sa m di w? Nan pale de grenn kisa? Yon fanm mèt la. M konnen sa papa. Wi men. Epi e pou fanm papa. Nan jan wè m se. Di w ap kite ou poko ka kite. Sou blòf ou ye. W ap ban mwen kou trèt epi w vle viv avè m. Sou blòf ou ye. Biman w ap bwa, w ap sonnen ason. M santi m bouke la. Ann fon ti poze la menm. Yeah, ann fon poze la. E ti chita la nou te ka jwenn yon grenn k ap pase la menm. Yeah, avanse papa, solèy la rèd nan konfò. Pastè, m gon bagay pou m di w. Ki jan w gon bagay pou di w menm? E bagay blofè sa m pa renmen avè w la. Ou genlè vrèman bon raketè ou menm. Non, e pa kesyon de sa. Si gen pou raketè, sa m pral di w la pou wè si w pa pi raketè. Pastè, ban m di w yon bagay. Ki jan fè depi m avè w, depi nou ansanm, ou jwenn yon fanm ou toujou vle ou menm ki pou rive sou fanm nan pou w fè w sou li a? Sa k pase? Ou gentan wè sa mwen, paske m pi jèn jan menn, ou pa wè menn. M pi jèn jan pase w mèt la. Paske w pi jèn jan? Wi menn. Pouki w pa di paske w pi raketè? Ale di mwen avè w. Non, m pi jèn jan ou menm ou raketè. M raketè? Wi, ou pi raketè. Bon ok, m pa gen pwoblèm ou pi jèn jan. Men sèl bagay m konnen, on mawozo ye ou pa konn koze. Ah, mwen menm nan ki bagay koze sa? Atò, m pral pèdi tan m pou m ap mache vin sot jis lòt bò sa vin jis la, epi kounye a la pou m pral nan pale anpil avèk fanm. Fè fanm nan kwè nan sa l renmen an mèt la. On bagay ki fasil li ye. Fè fanm nan kwè nan sa l renmen an. Wi menn. De tout fason, depi m jwenn yon ti grenn la baz, jodi an la e pou mwen pou l. Non, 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 sa pral depan. Depi l lèd m ap ba ou l. Men depi l anfòm, se mwen l ye. Lage m tande papa, misye ap fè papa. Ok frè. Sou blòf ou ye. Ou 12 pastè epi w nan franmason. Sou blòf ou ye. Paske pawòl la di nan 2 Kwonik, li di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di, ou pa dwe mache, paske li di, Ayez les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Si w pa gen, si w vle viv tankou Bondye, ou dwe gen santiman yo, menm lè w ap mache, pou toujou, menm jan otè a chante l di, Jezi m vle sanble avè w nan langaj, nan konpòteman. Ok, ban m, m pa, ou pa gen papye? Oh non, m pa t mache a papye non. Ah bon, ou pa gon ti papye ou ka mache pou mwen? Ok, bon, sa piti men m se yon ti bagay kanmenm. Kanmenm l ap bon. Menise sa, gade, paske y ap bon pou ou. Ok, mèsi anpil. M ap fè sa paske se pou mwen l ap bon. Sa vle di vizit lan ou te vin rann mwen jodi a? Wi, paske m p ap rete non, se pase m ap pase, m di bon, ban m rantre pou m mande w kòman w ye, paske ou konnen, m te byen bezwen fè ti pale ansanm avè w. Ou konnen manmi tèlman dwòl avèk sè m nan, se sa k fè m pa ka rann ou vizit konsa wi. Ah bon? Konsa moun lakay yo strik tou wi, men ou konnen, depi m pral regle yon bagay enpòtan, mwen toujou sòti. Ebyen m pa rete non. Ebyen dakò sister. Dakò. N ap mete w deyò? Dakò. Oh, wè syèl la nan beat. J1 King, wa syèl la nan beat. Al jwe bebe, al jwe. Mwen al jwe. Sister! Ah! Kòman w ye love? Ah, m pa janm tande w trezò. Wi la, cheri. Sa k ta di sa? Sa k ta di kisa? Pou m jwenn ou isit la. Ki mirak? Sa k pase? Mastè Soti pa janm antre cheri. M pran pitit mwen, m vin pran ti plezi avè l. Si m pa ba l plezi, e pa papa l non k ap ba li l. Ki mirak? Ki mirak? Kote mari w menm? Ou pa tande l al travay? Li pa menm konn si m sòti menm. Sa w vin fè la? Ou vin pran ti plezi w? Non, ti pisin cheri, non ti pisin vin la menm nan. Ah bon? Non ti pisin vini la tou wi. San blag. Sè m cheri, sa fè de bon m gen lontan m pa wè w wi trezò. Cheri, ou konnen, m ap soufri. M wè figi a fre wi. Kòmanse gen vyann wi, kè w kontan. Kè m kontan, pitit mwen fè kè m kontan. Pitit mwen fè kè m kontan. Wi. Pitit ou fè kè w kontan? Wi. Jan w renmen nèg sa a? M renmen nèg la, se vre, men se pa li k fè kè m kontan. M pa foure bouch mwen nan afè w. Ou twò damou. Lè n ap tire kout mwen, m panse m ta pral separe nou. Jan nou damou sa. Antouka, nou damou se youn. Li pa move moun non. Fasil sa. Men, medam yo pran tèt li. Li bliye si l gen madanm marye, ou konnen toujou gen sa. W ap pran pou li, e bòfrè w. M pa pran pou li non cheri, m ap ba w konsèy. Lè m la m santi m alèz, m santi m ap viv. Anndan yon vye kay, maten midi swa pil bri, epi tout sa w wè manmi di se sa. Mwen m pa ka viv nan kay sa mwen menm. Lè m la m santi m alèz, gade, m chita sou plas mwen la, m ap byen vire la menm, bon ti van. Sitou pou Lidi a li menm nan, sa m pa ka wè l anndan kay lan. Anvan yon levanjil, yon levanjil nan tèt moun. Sa m pa ka wè l. Ou di w ap kite. Fò kite vòlè ou di w ap kite. Kite malfektè ou di w ap kite. Fò kite bourizen ou di w ap kite. Fò kite soumoun ou di w ap kite. Yo, sa e pou mwen li ye. Fèmen. To gen nonm, to gen nonm, to gen nonm. Kijan l ap tande m nan? M ap fè l tande m menm e pou mwen l ap ye. Ok, ok. Non, wi, m avè w, m ap mete w chita, a vle di m al pale. Kòman sa? Non monchè, o. Bon, mwen ka avè w, e mwen. A vle di pou ou l ye? A monchè, w gen nonm twòp, monchè, w gen nonm twòp. Fò nou ka tande w wi menn, nou ka tande w wi menn, pa ban m di w. Epi ok, pa gen pwoblèm. Bèl ti grimèl, ban m di w, ok, m ap rive sou li, rive m rive sou li, m ap kòmanse depoze. Paske fanm sa a sipoze vin nan chanm mwen. Li sipoze vin nan chanm mwen. Men kijan w wè m ta rive sou li la? Ok. Ou tou pa konn koze, mwen menm sa m pral di w. Ok, ban m di w, poukisa sa w ap di kijan m pou m di w pou rive sou li a, poukisa w pa kite m tou di l li pito? Non, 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 ou mèt poze w, m ap bon sou li. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. A kondisyon de lè w fini w ap ban m pilote tou. Fò kite vòlè ou di w ap kite. Kite malfektè ou di w ap kite. Bèl ti kreyòl. Salut bèl bebe. Kòman w ye la? Byen, e ou menm? Mwen chita la pou kò w. Pa di m son moun ou chita ap tann la? Non, mwen kontinye. N ap chita bò kote w la? Sa se tout moun yo pa chita. Li byen renmen w. Li byen renmen w. Sèlman, fò w chache konnen ki sa l pa jwenn lakay ou ki fè ke li ap twonpe w. On nèg ki avèk yon fanm l ap twonpe l, se paske li pa jwenn yon bagay lakay ou ki fè l twonpe l, but m pa konnen. Gen gason e ne l ne konsa wi, li ne konsa, pa gen anyen k ap chanje l. Ou tèlman depi lè w fin marye ou pa rele sou kò w, toujou mete gwo rad sou ou. Madan marye pa konsa. Madan marye pa konsa. Ou nan kè Jan m ye la. Jan m ye la. M gen gwo rad sou mwen. Non, madan marye pa konsa. Fò w rele sou ou. Mete ti tanga mache nan kay la. Pou l pa la, lè m met tanga l pa la. Oh, e ben tann lè l la. Ah bon. Men tout sa ou ka fè pou atire yon nèg. Toujou moutre l, menm ke l ap viv ou, toujou moutre l ke ou renmen l. Toujou santi l nan po l. Se bèl bagay sa. Antoulèka koup la byen sanble. Byen sanble. Non, byen sanble. Antoulèka manman, menm ke l ap malmennen w, piga w al fè lòt moun sou li non. Non, se pou lòt moun, m pa fè lòt moun. Ou pa fè lòt moun sou li? Oh, piga w pran kont sè w non. Menm ke m ap ba w konsèy, piga w pran kote m. Pran kote w. Baby, vin salye tati. Oh, apa l te la, baby? Come on. M wè tati. M wè tati vini, ou pa menm salye tati. Mwa, kòman w ye gason? Danse l ap danse. Apa l fin jènjan nèt. Bebe, kòman w ye? M bon sirèt. Cho la wi. M gen sirèt wi, tande. Ou te vin a bikini? M kòmanse cho la wi. M pral benyen. M fin a bikini, m fin benyen. Non, m kòmanse cho, m pral fè ti benyen. M kontan, gad kòman l bèl! Antoulèka manman sa m di w la. Ti manje ke ou konnen l renmen, toujou mete w sexy nan kay la. Ebyen lè l desann chalè a non pitit. Bèl la. Ann ale manman. Hey! Tèt chaje. Bay yo vire. J1 King, wa syèl la nan pi. Sèl cheri, m tèlman gen lontan m pa mache, sitou bagay karantèn sa, maladi kowona sa lòt bò a, e ou k fè m pa sot sa mache non. Ah ou gen lontan ou pa mache, fò sot nan kò w wi. Mezanmi, apa m moto m pa ka jwenn. M tèlman bouke la. Pitit! Hey! Ou te ka touye m tou. Si w sezi, Oh! sipriz. W ap mande si m sezi? Yè m ap pale ansanm avè w, w pa janm di m si w ap rantre, epi e la m vin kwaze w? Pa bliye, cheri, m p ap viv Ayiti. M gen madanm mwen, ou konnen m renmen l anpil. Natirèlman, tande, tande, tande. Menm ou menm tou, m konnen si m te di w m ap rantre Ayiti, ou t ap fè l konnen. Fòk Ah, sa vle di la, Kati pa konn si w ap rantre? Menm li menm, li poko wè m. Men, nou menm, nou gen sou nou. Pa bliye ke m di w m renmen Kati anpil. E demwazèl sa menm, kiyès li ye? Oh, ti sè m nan, ou pa t janm konnen? Ah, ok, ok. Ou anfòm kòkòt? M anfòm wi cheri, e ou menm? M anfòm, gras a Dye. Men, monchè. Pa bliye cheri, trè to la, m ap di w anvan desanm m sipoze marye. Men m pa felisite w menm non. Ou te ka di m sa, ou te ka di m pa di l sa. Pa fè sa cheri. Lè w gon fi w renmen, fi an ou sipoze menm fi a ou dwe ba l sipriz. Ok, ok, ok. M konprann. Kòman w ye menm cheri? Nou la pitit, nou la, ou konnen. E pa yon ouvè w ap ouvè. Ou twouve sa? Oh, men m raple m dènye fwa m te Ayiti, m pa twò te bèl konsa. Enben kounye a menm, kote w pral la? Bon, ou konnen, n ap fè yon ti mache, paske ou konnen, mwen anndan lòt bò a, m sòti, m di sè mwen fè yon ti mache. Bon, menm machin m pa pran, m kite machin mwen. Non, m konnen pitit, ou pa konn sa k gen Ayiti la, yo pa t ap kite w pran machin vre non. E ou menm kote w pral la cheri? M ap rive wè de twa zanmi devan la. M konnen w, piga w di Kati m Ayiti tande. Epi l p ap janm konnen w Ayiti? Non, m ap ba l sipriz paske menm jan w pran sipriz la, e konsa l ap pran sipriz la. Ebyen ok, pa gen, dakò, pa gen pwoblèm. Oh, wa syèl la nan beat. J1 King, wa syèl la nan beat. Marie Madeleine, elle s'appelle Marie Madeleine. Marie Madeleine, elle s'appelle Marie Madeleine. Marie Madeleine. Elle s'appelle Marie Madeleine. Marie Madeleine. Hey, jan m ta renmen ti sòti sa, cheri. M te gentan pwomèt ou sa, cheri. Pa enkyete w. Oh, m vrèman kontan. Oh, wa syèl la nan pil la. J1 King, wa syèl la nan pil la. Marie Madeleine. Elle s'appelle Marie Madeleine. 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 Ey, manzè bèl e li nan sans mwen. Li gon bote natirèl, li se fanm chans mwen. Lè m avè l, jwenn tout anbyans mwen. Depi vini bò kote m vin ban m santans mwen. Elle s'appelle Marie Madeleine. Vle ba li tout byen, vle ba li kanè m. Prestigious, li aji like rèn. Mete de bout bèl bèk pa di lakrèm. Ban men w pou m mennen w. Baby, let's love take us away. Kisa pou m fè pou m genyen w? Lanmou nou tou de se fòs yo ye. Chica bonita, chica bonita. Ban m nimewo w m anvi trip avè w pita. On ti bouje fon danse avan chita. Mete tcha tcha tcha, J1 King ap ban m kick la. Wè mwen sèlman bouch mwen kouri dlo. M gentan ap fantasme m anvi kouri bo. Fanm nan byen kanpe, li sexy, li gon jan l abiye, epi po l swa tankou biblo. Depi m wè l m pran tiz, depi m wè l m tou friz, m tou bliye kote m ta prale. Ou te mèt ap mache a madanm ou, depi se li k pase ou pa ka pa gade. Mi corazón es para ti, princesa. Si lanati ta ban m on princesa. Posede on bèl fanm byen kanpe konsa ki toujou rèd, e pa sèl mwen menm ki vle sa. La chica más linda en la ciudad. Kè pa ka pa bat fò menm si ou bad. Jènjan renmen l, maza renmen l, ti blòdè renmen l, lepè renmen la ciudad. Marie Madeleine. Elle s'appelle Marie Madeleine. Marie Madeleine. Elle s'appelle Marie Madeleine. Marie Madeleine. Bèl la, kòman w fè chita la pou kò w la menm? Jis si m anvi chita pou kont mwen, m chita pou kont mwen. Ou konnen yon bèl timoun tankou m ta renmen zanmi w? Wi zanmi nou met nimewo a pou mwen. Wi m ta renmen zanmi w. Tankou jan w wè w vin chita la, yon fason ke nou pale nan telefòn tout sa yo. E vre? Wi. E an palan kote w, ki kote w abite menm? Bò isi a? Wi. Sa pap deranje w ta ban m nimewo telefòn ou paske m pap ka twò rete la, m gen anpil bagay m al regle a mesye la, nou gen foutbòl, bagay pou n al jwe, bagay sa yo ankò. Sa pa yon pwoblèm non. Ou pa pran ban m fo nimewo non? Non. Sa pa nan may mwen. Non pa m se Mikey. Mikey? Yeah. Master Joe. Ok, anchante. M byen kontan pou nimewo a ou ban mwen an. M ap rele w. M swete lè m rele w pou w pa ta fè m wont. E m swete w tou pou w konprann tout bagay. An palan, fò w konprann de ki zanmi m ap pale avè w la. Ban m di w, ki jan de zanmi? Ki zanmi m pral ye avè w? M pa frè w, m pa sè w, m pa fanmi w. Non, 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 non. Mwen menm, m p ap ba w manti. Mwen menm, nèg mwen pran, se nèg ki gen gwo pekto, nèg pòtan nòmal. Ou pa konsa. An palan m di w atlèt, bèl moun nòmal, men kòsè yo. Oh. Sa vle di. Ou prè pou fè sa? Kisa? Sa vle di jan m ye a la m pa bon toujou? Non. Non. Ti fizik ou vrèman piti. Se konnen w pa konnen m wi. Konnen kisa? Nan kisa m konnen w la? Pa gon randman yon sèvis yon gwo nèg ka Non, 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 non. Non, nèg mwen se nèg ki gen gwo pekto. Epi antoulèka m pap ka twò rete non, m gen nimewo telefòn ou m ap rele w. Antoulèka n ap pale. Ebyen ok, dakò. Bye. Chita chita, m ap pran ti van m, nèg la sot kote soti, l ap vin pale afè de mennaj ansanm avè m. M konn pran ti nèg mwen menm. E gwo nèg m pran wi, nèg ki anfòm, bèl pekto ap peze m. Oh, fò m santi m gen nèg sou mwen. Oh oh. He, li bezwen zanmi. E pa zanmi Mikey. Gwo bibit yo bezwen. Yo, ou wè mwen menm. Fanm sa se konnen l pa konnen. M ap wè si m pa gwo nèg nan de twa jou. E nèg gwo bibit yo bezwen. Nèg gwo bibit yo bezwen. E nèg gwo bibit yo bezwen. La belle Rosie and Master G.